Maten an la, nou nan Andwo, nan Chansòl, sou depatman Nòdwès, kote ki gen yon sistèm irigasyon ki te mache avèk yon jeneratris de 100 kilowat, ki moun yo te konn ap konsome anviwon 14 galon gaz pa è pou yo te kapab fè jaden. Donk, prezidan an vini, li chanje l, li mete yon sistèm solè ki kapab bay menm kantite dlo an, men ki p ap depanse yon goud. Se sou tout 6 perimèt yo nèt ki gen travay prezidan an mete pou awoze jaden nou, pèmèt nou jwenn manje pou nou manje. Nou menm pèp ayisyen nou santi n kontan avèk bon travay sa yo k ap fèt. Men m gen prèske travay 15 kawo de tè, pwa, bannann, mayi, manyòk. Wè, men nou pa t gen dlo. Koulye a nou vin gen dlo. Kounye a nou di prezidan mèsi, n ap gen pi bon jaden, nou vin gen dlo. Li respekte pwomès li te fè nou. Li te di nou se tè a, solèy la, ki pou te met lajan nan asyèt nou. Nou wè l kòmanse, nou di l mèsi. Paske nou gon mirak prezidan fè pou nou la, li fè solèy tounen dlo. Paske bon bagay ke nou pa t konn wè, nou wè solèy la ap tounen dlo pou nou, sou perimèt la. Nou p ap bezwen gaz avèk solèy la, nou p ap bezwen gaz pou nou fè jaden yo, se solèy la k ap ban nou dlo. Sa s on mirak. Nou di prezidan mèsi anpil paske nou wè mirak yo kòmanse manifeste pou nou. Mentnan nou chanje sistèm sa a, nou mete l avèk sistèm enèji solè, menm ponp sa yo ki genyen 50 HP an, nou mete 2 sistèm solè, chak 50 kilowat, chak ap gen 54 kilowat pano. Nou genyen pi devan ki se Robert, ki genyen yonn 25 HP e nou gen yon lòt ki enplante di kote de Polè Lakòn ki gen 150 kilowat ankò. Donk sa vle di, diran mwa sa la, n ap genyen pou n genyen 6 sistèm ki fini nan menm kondisyon avèk sa, ki kapab alimante tout zòn sa an dlo pou moun yo kapab fè jaden san pwoblèm.